Men polisye sa yo n ap gade la, men ni. Polisye sa se nan BIM li ye. Polisye sa se li k nan DCPJ. E yo di se misye ki t alorijin a ment repriz pou yo pran Alex Dumornay, chèf gang ki t ap dirije Bristou a, yo pa gen chans pran l. E antre klèb sa, medam, mesye, ak Mòn Laza, Mòn Laza avèk Nèrèt, se de kwen vwazen yo ye, medam, mesye. Se kèlke minit ou sòti Mòn Laza, ou travèse Nèrèt. Se kèlke minit ou sòti Nèrèt, ou antre Mòn Laza. Pa gen moun ka montre m Nèrèt. M konn Nèrèt byen. M te gen pale nèt ale, alepòk Digicel, e mwen ki te konn vin met antèn pou mete, pou te enstale pale nèt ale anndan Nèrèt wi. Èske w konprann? E mwen ki te vin enstale entènèt sa lòt bò a, vin met dich konbyen pye pou moun te ka vin sou konpitè, vin, si y ap fè devwa, si y ap fè ti plezi yo, vin pran plezi yo, vin pale a mennaj yo sou entènèt. E la, a te baz mwen chak gen pwoblèm teknik nan tout pale nèt yo, mwen ki te konn vin ranje yo. Ale di moun pa ka montre m Nèrèt nan ti ba mòn nan, lè w pase pa anlè dèyè rancho epi w desann, epi w nan ti ba mòn nan anba nèt. Pi devan nèt ou jwenn yon ti site. Mwen gen de lè m konn chita, tèlman m te renmen Nèrèt gen aktivite, m konn tounen an sware, m vin chita, m chita, m bwè de byè nan kwen Nèrèt la. Mwen se yon ansyen vagabon m ye mwen menm. E sa nou pa ka konprann nan. Se yon ansyen vagabon m ye nan Pòtoprens. Konprann? Tout kote! Sof Kafou m pa t janm renmen, m pa t janm renmen anba lavil. Men depi se Dèlma, Petyonvil, Taba, la yo, se plezi m te konn pran mwen menm. A dat sa m di nou mwen m fin pran plezi deja. Yon nèg ki panse John Colem Morvan rete plezi. Plezi m se lè m gen 60 an pou m desann nan peyi a m al repran afè m. Men m fin pran tout plezi k genyen deja. Men nèg yo, konprann? A se toujou menm polisye IGPN nan. Poukisa teknisyen an pa moutre m Wistiti? Poukisa teknisyen an pa moutre m Wistiti la? Kote teknisyen an, poukisa l pa moutre m Wistiti? Ebyen, Wistiti a sanble kèk patnè teknisyen an. Wistiti patnè k gen bab la. Kote poukisa teknisyen an pa mete l? Bon, men l nan men m la a. Ou panse m pa gen, teknisyen an di w panse m pa gen telefòn nan men m. Men Wistiti la a, men ni. Men Wistiti la a nan telefòn mwen an la, teknisyen. Aranje w pou mete l. Aranje w pou mete l. Paske se misye se mèt, misye se mèt klèb la. E kòmsi m ta di w kopwopriyetè ak nèg sa yo. E misye, medam, mesye, misye se responsab monitè nan gym Olivier a. Mete, mete Wistiti nan ekran televizyon an mwen la. Paske nèg sa yo gon kòb y ap boule nan detòp, medam, mesye. Pandan m ap pale avèk nou la, Patnè USGPN nan gon bar avèk yon pisin li pral inogire la, yon bagay ki koute plis ke 60 mil dola ameriken. Fò w konn kot kòb sa soti antan k yon ti polisye k ap travay Ayiti. Menm si yo ta fè w prè labank, yo p ap fè w plis, yo p ap ba w plis prè labank ann Ayiti lè w se polisye ke 50, yon 50 mil dola. Se poutèt sa m te di nou kot medam yo, yo fè videyo a, l te entèpele m. Se lè m pral chèche enfòmasyon m pral konnen alepòk lè car wash, Babekyou te konn vini an 2000 e aprè denonsyasyon m an 2020, Babekyou pa moute anlè a ankò. Alepòk, te gen yon bagay car wash, Babekyou te vin avèk yon zo reken e lè l moute sa wood li, li desann l al pran plezi l. Alepòk Alex Dumornay. Sa la a te baz Alex Dumornay. Dayè chak pou yo arete l se towo sa k sou ekran an, patnè dcpj sa menm ki fè yo pa arete l. Se aprè m pral genyen enfòmasyon mas mikwòb gen 2 sòti l fè deja l vin nan klèb sa deja l vin bwè. Men kòman l vin bwè a li pa mete kagoul non gon vip anba a. Sa vle di medam mesye kòb ap boule patou n ap mande pou brigad afè finansyè fè ankèt. Jan peyi sa ye la medam mesye si yo di w yon polisye. Jan peyi sa ye la, si yo di w yon polisye nan menm klèb sa pral inogire yon pisin kweze avèk yon bar, fò w poze tèt ou kesyon. Men youn nan nèg ki responsab klèb la. Ki responsab klèb la, men ni. Misye se monitè responsab nan gym Olivier Martelly. Misye tou se monitè Martine Moïse pou l moutre l fè spò. Misye pral pral kanpe kesyon al moutre Martine Moïse fè spò. Se apati de kont Michel Martelly avèk Jovenel Moïse. Se la misye pral kanpe pa moutre madanm Jovenel Moïse fè spò ankò. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la a. Se videyo medam yo ki te tou entèpele mwen pou m fè apèl avèk klèb sa pou m konn ki klèb li ye. Sa trè enpòtan. Sa lè sa yo pral di m se yon baz polisye kriminèl. Tout nèg sa yo depi w tande yon moun mouri nan Petyonvil, sitou nèg ki te konn ap fè manif, depi w te nan manifestasyon, Alex, Dumornay ki te responsab Bristou, Ti Grèg 95, polisye dcpj sa a, avèk lòt polisye ISGPN sa k nan kwen an. Tout nèg sa yo, sof Wistiti a, yo pa di m si misye konn fann tèt moun. Men e li k responsab klèb, e li k responsab monitè nan klèb Olivier Martelly. E nou konn depi on nèg nan Olivier Martelly, nou konn sa sa vle di. Olivier Martelly pa gen zanmi bon moun. Se nèg ki nan ran drug dealer sosyete Vye Pon, Enock Agenor. Se nèg ki nan ran tout gwo gwo drug dealer patnè ki kote a Kolonbi a. Èske w konprann? Kolonbyen Mario, Mario ki bagay sa k ap kondi bato l lan? Sa vle di nou konn sa sa vle di. Men la, kesyon pou n poze kounya, yon peyi pa gen kòb, yon peyi bank p ap prete w, pou yon nèg rete pou pral inogire yon pisin la ki ta sanse fini la, ak tout yon bar, Nan klèb sa k rele The Top la, semèn k ap vin la yo pral inogire yon bagay ki yon gwo pisin kreze avèk yon bar. E daprè enfòmasyon m genyen, se bagay ki anviwon 50 mil dola ameriken, fò w poze tèt ou kesyon. Menm la yon nèg ki Kanada la, menm si w gen kay, si w bezwen mete yon pisin kreze pandan m ap pale avè w la, epi pou tou met ti pave w, se 70 mil dola ameriken yo mande. Se 70 mil dola yo mande, ki ta dire Ayiti, materyèl yo pa sou pye. Ou gen dwa ou rele yon antrepriz la, tout materyèl tou sou men la, bloup, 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 yo pop, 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 nan 3 jou yo fè pisin ou ba w, nan 5 jou, nan semèn yo fè pisin ou ba w, yo mete pave, yo fè tout travay yo, tout gwo kamyon vini, yo bloup. On pisin kreze an Ayiti. Sa pran materyèl, sa pran lajan, sa pran tan tou wi. On senp ti polisye, on senp ti polisye vini l ap fè, on senp ti polisye vini, li pral inogire on bar ansanm avèk yon pisin kreze. Sa vle di k ta sipoze nan anviwon 70 mil dola ameriken, 50 a 70 mil dola ameriken nan peyi a, si l pa plis. La nan Detòp, epi pou brigad afè kriminèl pa poze kesyon, pou brigad afè finansyè pa poze kesyon, kontinye ti mesye. Men mwen m ap toujou o nivo de BBJ Entènasyonal denonse nou e klèb sa k rele Detòp la, je m sou li jiskaprezan. Menm si m konnen m rate on bagay, m te sipoze fon ti tann, m rate on bagay ladan. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la a. Gon nèg ki ekri m, li di, DG, tonnè kraze m ou gen dosye vre. Èske w konprann? M renmen lè m ap frape zòn yo konsa epi moun nan zòn yo menm ap rele m, nou pa ka pale non DG tonnè kraze m men jodi a m wè w gen dosye vre. Sa vle di, lè moun nan zòn yo, moun yo pa ka pale. Depi nèg la chèf, li fè fòs bandi l, li gen gwo zam. Paske se pou sa modèl emisyon sa yo pran nesans wi o nivo de rezo sosyo yo. Se pou mete nou ajenou. Paske nou pa sa nou panse nou ye a. Gen otorite nan peyi a. Depi gen de bagay yo konn depi nou ap fè yo, y ap sanksyone nou. E se pou sa m pran nesans. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Moun ki pa jwenn mwen sou radyo Tele Zenith yo, e se paske Radyo Tele Zenith gon ti pwoblèm teknik l ap rezoud. Men n ap tounen. Konprann nèg sa di m, mwen m se nèg nèrèt natif natal, w ap pale lò Morvan. Èske w konprann? Men kòman de twa ti nèg yo rete la, met aksyonè yo deyò, fè tout zak, epi baton chokola. Sa k fè m bat on chèf de lapolis? Sa k fè m bat nan tèt dcpj? M t ap met on la, m t ap met on la nan tout bagay nèt. M p ap ba nou manti. Men malerezman, malerezman sa k fè Degraf ka ap fè sa l ap fè yo la a, sa k fè lòt nèg yo ka ap fè sa y ap fè yo la a, e paske pa gen otorite nan peyi a. Mezanmi pa gen maladi pa gen lanmò ka grav ka nou konplètman grav ok e nou sot ap tande John Colem Morvan la ki sot ap bay detay sou klèb ki rele Detop la e misye prezante nou 3 polisye la mezanmi youn se yon ajan dcpj menm ki kap dirije klèb sa ki youn nan pwopriyetè klèb sa ki rele Detop la mesye E John Colem Morvan jwenn tout detay yo. Dayè nou konnen antèn nèg sa yo wo anpil. Nèg sa yo gen anpil dosye nan men yo. E misye gon bagay li di ki atire atansyon m sou ajan dcpj sa a mesye. Ki konn ap chita anndan klèb sa a kote ke Izo konn soti anndan vilaj la vin nan klèb sa a vin enjoy li. Vin nan klèb sa a vin bwè vin pran plezi e l toujou gen twoup sòlda l dèyè l san kagoul chita anndan klèb la ap enjoy li avèk nèg sa yo. Babekyou konn la tou. Mesye, e nou wè peyi sa vre mesye. Ayiti ap, Ayiti peyi sa m pap ba n manti, e l ap chanje wi paske mwen mwen kwè nan chanjman an men li lwen anpil. Alò mesye, kote moun kòmsi k ap kontwole jan de bagay sa yo mesye? Pou yon nèg ou se yon polisye, ou gen yon salè ki piblik tout moun konnen, epi pou w parèt avèk yon pwojè konsa ki se pwojè w. Yon klèb konsa ki se pwojè w, kòmsi ou se pwopriyetè. Menm lè nou 3 te met ansanm. Kote kontwòl k ap fèt mesye? E sesi, lè w di baz 257, jan nou tande Morvan di a la, ou di Izo 5 segond, ou di baz 5 segond. E sesi nou te wè kisa k te rive chèf baz 257 la. Anpil moun t ap plenyen, t ap di non se atis, peti chèf ye, se sesi, se sela kote li kounye a men l nan prizon. Sètadi ke mesye, lyezon ki genyen antre 2 baz sa yo mesye, e li fonde anpil. E sesi mesye, anpil kidnaping ap fèt mesye, anpil lajan ap boule, anpil bagay ap fèt mesye. Alò, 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 kote, mesye, pou pa ka gen yon kontwòl ki mete sou polisye sa yo mesye, pou yo konn kote yo jwenn lajan sa a. Lòt pwoblèm mwen genyen, John Cole, kòm m tande Morvan di sa, e li te sipoze fè yon ti tann, gen kèk enfòmasyon ou genyen Morvan poko lage l. Nou konnen antèn ou wo, nou konnen w branche, nou konnen w ap fè yon gwo travay brother, nou gentan konnen deja. E gen yon seri de bagay se pa t ou menm avèk TL Thelus, nou pa t ap janm konnen yo. Men gen kèk bagay, lè w nan live yo, pa kite sansasyon, feeling nan mouton kòmsi pou moutre w gen enfòmasyon an vre. Nou konnen ou gentan bon, nou konnen Morvan, nou konnen ou depanse pou gen enfòmasyon, nou konnen ou gen vrè chinwa yo dèyè w. Nou konnen tout sa yo. Men gen kèk enfòmasyon ou genyen w ap bay brother. E poko di l sou lèzond. Nou wè sa m di nou an. Kounye a la, sa ka fè nèg yo gentan fè mouvman la pou yo mete bagay la sou non yon lòt moun. Yon lòt moun ki gen chaj li menm, yon lòt moun ki nan gwo djòb nan peyi a, yon lòt moun k ap, yon biznisman k ap fonksyone depi lontan. Nou wè sa m di nou an, kote ke l ka posede 10 klèb sa k rele Detop la. Nou pa konn ki bras ki ka fèt la, nou pa konn ki dil ki ka gentan fèt la, mesye. Gen de seri enfòmasyon lè n gen yo, poko lage yo. Sa se opinyon pa m, kòm ou wè sa tou paske ou sot repete yon bagay la a. Menm lè gen bagay ou te sipoze fè yon ti tann toujou. Petèt se sa w te vle di. Paske gen kèk enfòmasyon, dayè nou kapab di Morvan se yon chèf li ye. Nou wè sa m di nou, fason jan Morvan ap travay de konsè avèk lapolis la a, de seri de enfòmasyon sèvis de ransènyeman lapolis la pa ka genyen yo, pa genyen yo, oubyen yo pa gen taktik, oubyen yo pa envesti kòb ki nan men yo a pou sa a, pou yo gen yon seri de enfòmasyon, ebyen Morvan li menm li jwenn enfòmasyon sa yo, e ke l ap travay de konsè avèk lapolis. Kidonk, gen kèk bagay ou di la, e ou te li te sipoze rete sekrè. Kounya, lè dcpj ta fin mennen ankèt li, lè dcpj ta fin fè sa ap fè a poze sele bay depi nèg yo pa ka jistifye lajan yo jwenn nan, depi yo pa ka wè kot kòb la soti anndan salè yo, depi yo pa ka wè kote kòb la soti pou vin fè mirak sa, bagay, gwòsè bagay sa k rele Detop la, kounya yo pral fè pisin ladann ankò, men w sot bay pri pisin la ki ka evalye nenpòt 50 a 60 mil dola US. Kote nèg yo jwenn lajan sa yo mesye? Moun ap kidnape agoch adwat nan yon peyi. E se si nèg yo gen afilyasyon avèk yon gwoup gang ki trè pwisan nan peyi a, pi gwo gwoup gang ki egziste nan peyi a, nèg yo gen afilyasyon avè l. Kidonk, gen kèk bagay apre dcpj ta fin fè travay pa l la, kounye a ou te ka vin moute live. Ou konprann sa m di w la, ou te ka vin bay tèt ou kredi a, kòmsi ou te ka vin fè live sa, gen de seri de bagay w ap di la, pon poze toujou. E, oke. Bon, E nou menm, m toujou di nou sa, nou pran plezi pou nou repost John Colem Morvan, paske nou jije ke misye ap fè yon travay kolosal. Nou tande sa misye di? Gen moun nan zòn nan k ap rele l, k ap di l, Ti tonton, ou gen enfòmasyon wi. Ou gen enfòmasyon, ou gen bagay nan men w. Bagay sa yo nou menm nou konn yo, nou pa ka pale yo, e sesi. Ki ta dwe yon moun pou ta vin ap pale de koze de top sa a avèk e polisye sa yo. Yon peyi se yon savann li ye. Ou ka nik leve lakay ou nèg la leve avèk inifòm lapolis li vin arete w, li vin tire w, pa gen moun k ap di anyen pou ou. Tout moun oblije pè pale. Men sa m di nou an, tout moun te gen dwa fè entèvansyon nan koze sa a. Tout moun pè pale. Paske n ap gade pou n wè, e lè yon dosye gen Izo ladan l, timoun e pa ti bagay piti l ye. Izo, menm nan live Izo fè, Izo gen moun k ap kontwole kòmantè pou li. Gen de kòmantè moun fè, Izo gentan mete antèn li sou ou. Menm nan kòmantè anba live li. M pa bezwen di w, si yon moun nan zòn nan ta kanpe, pou l ta mete, pou l ta vin pale de koze sa yo, e kiyès ankò 3 chèf ki ap jere koze sa, 3 polisye. Pa gen blag nan sa, tout moun oblije pè pale. E Morvan respè brother paske ou envesti, e ou chache enfòmasyon, e ou jwenn bagay vre, e jiskaprezan, w ap fè yon gwo tonton travay, e se si, gen de se de bagay w ap di la, e se bagay kòmsi pou bouch ou ta sipoze gentan fèmen deja. E paske w gen prèv, paske sa w ap di yo, gen reyalite ladan yo, e bagay ou konnen w ap pale a, nou menm n ap di bravo brother, w ap fè yon gwo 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 tonton travay. De tout fason, n ap mete yon fen avèk videyo a la. E si w te pran plezi nan denonsiyasyon John Colem Morvan sou klèb sa k rele Detòp la, e ou menm tou si w te pran plezi nan fason nou analize, nan jan nou bay avi pa nou, e bay, pa ezite vin nan espas kòmantè a, di sa w panse. Si w potko abòne avèk chanèl la, tou pwofite fè sa. Mèsi. Ekip K-Info a pran tout tan l pou l di yon gran mèsi ak tout moun ki sot gade videyo sa. Ou menm ki poko gade l, nou konnen ou pral gade l aprè, nou di w mèsi pou sa. E se yon gran plèzi paske w fè pati fanmi an e w ap ba nou love la pandan w ap vizyalize videyo nou yo. E lè w pataje menm, se youn nan pi gwo sipò ou ba nou. Lè w pataje, plis moun jwenn, rekonèt chanèl la e plis moun wè kontni an. Ou gen yon sèl mwayen pou w toujou rete enfòme, se abòne epi aktive ti klòch notifikasyon ou, konsa a chak fwa gen yon nouvo kontni sou chanèl K-Info a, w ap jwenn li de fason otomatik. E lè w kòmante menm, m pa bezwen di w kijan w fè kè nou bat, ou fè kè nou bat trè fò a chak fwa ou kòmante, e se yon plezi pou nou, pou n ap li kòmantè w, pou n ap ba w love la tou, pandan w ap ba nou love la tou. E ret konekte avèk chanèl la pou n ka toujou enfòme de sa k ap pase nan repiblik la. Ciao tout le monde, n ap kwaze touswit pou yon lòt nouvo videyo k ap pi enteresan ke sa w sot gade a la. A la pwochèn!